Bro, pa gen look sa a menm non papa. Ou sanble se yon mannken man. Non, se yon mannken, se yon designer tou. Bon, li klè monchè, jan m ap gade la, li pa t ka lòt ke yon designer oubyen yon mannken man. Monchè, ou look diferan, ou look good man. Felisitasyon brother. Mèsi. Sanble se yon spektak ou t ap prepare lontan tou wi, jan m ap gade w la man. Sa fèt nan, bon mwen, yè m taye sa m gentan fè jodi a. Ou pran pou mwen ankò, ou pran pou mwen. Ou gade kamera pou mwen. M taye yè m gentan fè jodi a, sa m anreta la menm. Monchè, m anvi konn kiyès ou ye man. Fè yon ti prezante w pou piblik la brother. Ok, mwen menm mwen se Lamour Chedlen, tout moun konnen m sou non LC Couture. Mwen se yon designer, yon mannken, yon chanpyon tou nan Miss Mister ki ap fèt Cap Haïtien. Mwen renmen mòd, m se yon pasyone de la mòd. M se yon, m pa di mizisyen, men m renmen mizik. Ok, ok, ou se yon pasyone de la mizik. Wi. Bon, ou nan ar la kanmenm, tout sa ki ar, tout sa kilti, donk se enteresan monchè. Non, non, yo, brother. Non, men pou teni an, monchè, ou kòrèk, 100% kòrèk la, se sa yon mannken, se sa yon modis, se sa yon designer, bon bagay, brother. Monchè, depi de lwen m ap gade w la, m pa ka pa fè yon ti pale a misye menm. Pa gen pwoblèm, wi. Non, se Media Aksyon ki media. Media Vision, monchè, se Media Vision k ap fè ti pale avèk ou la, se yon plezi. Donk nou wè yon kokennchenn aktivite konsa, nou menm kòm medya nou toujou, m ta ka di, ap sipòte jan de aktivite sa yo, jan de evènman sa yo. Donk se de valè, ou konnen, jan moun yo toujou di l, se valè k met valè sou valè. Donk nou ankouraje inisyativ la e se sa k fè nou rankontre w jodi a. Donk nou espere rankontre w yon pwochèn fwa ankò, men bon, felisitasyon. Bon, pa gen pwoblèm, m envite tout moun tou. Si moun bezwen koud nenpòt modèl rad, nenpòt sa ye, ale sou nenpòt paj Instagram, Facebook, TikTok, w ap jwenn LC Couture. LC Couture. Nenpòt platfòm mete LC Couture w ap jwenn mwen. Ya, kounye a an palan de aktivite a, donk èske se yon konsèp ou renmen anpil, donk jan m wè w look shine an la, donk se sûr ke ou apresye konsèp la anpil, donk ou ankouraje inisyativ la? M ankouraje sa anpil, sitou m plis vin sitou pou tèm abiman, paske m renmen vintage, m renmen tout sa ki gen rapò avèk retwo, dantan. Sa k fè m mete look sa. Donk enteresan brother, kenbe la man.